Moun ki pa konnen w pa ka pale w mal. Moun ki pa konnen w pa ka rayi w. Paske moun nan pa konnen w, se wè l wè w, li pa konn anyen de ou menm. Souvan, moun k ap bay pwoblèm yo, se moun ki nan sen nou, moun ki abitye avè nou. Souvan, moun ki gen pwoblèm ansanm avèk nou yo, moun ki mande lanmò pou nou, moun ki rayi nou yo, souvan, se pwòch nou, zanmi nou, moun n ap manje avè yo, moun n ap bwè avè yo, moun nou kole kò nou avè yo. Souvan, se moun sa yo ki enpeche nou avanse. Souvan, se moun sa yo k ap denigre nou, k ap sal nou, k ap di tout bagay lèd de nou menm. E lè w wè moun nan plis pale mal de ou menm, epi moun nan se moun pa w, se jalouzi. Jalouzi zanmi m, jalouzi fè moun fè tout koulè bagay. Zanmi m, se sa k fè chak jou m ap di nou, lè nou gon bagay n ap fè, lè nou gen pwogrè n ap fè, pa rakonte moun li. Paske la jalouzi rann lòm mechan. Veye bouch nou, veye kote n ap met pye nou, veye kò nou. Oke zanmi m yo, se te yon konsèy.